Tina, sa w genyen? Depi avanyè m wè w pal, menm manje w pa vle manje. Sa k pase menm? Pitit, se règ mwen m poko wè wi sè m. Li ta dwe vin depi semèn pase, men jodi a gentan 20, m poko genyen l toujou. O, sa w di m la a? Ebyen, vin nou tou pase al achte yon tès gwosès nan famasi a pitit. He he, bon. Tès gwosès? Humm. M pa kwè non. Ban m swiv toujou, m ap swiv toujou pou m wè. Ebyen oke manman pa gen pwoblèm. Humm, ou mèt mete m la wi, m ap pase kote Ana. N ap pale pita. Jezi, si te sa m panse a k rive m la, hee sa m pral di Jesika? Sa m pral di Jesika? Hee mouri frèt, m ap mouri wi, hee m ap resi fouye yon tou met tèt mwen. Bagay serye, si te sa m panse a si se li k rive m, m ap fouye yon tou met tèt mwen, paske m pa wè mwen menm ki pral kanpe a ki vizaj pou m al gade Jessica nan zye. A ki vizaj? Hee bon, m mouri wi. Genlè m p ap pase bò kot Ana non. M pral chache yon ti kote m chita pou m reflechi. Hee. Hum! Mwen pa t panse si m t ap jwenn ou la non Philippe. Antouka, m gen yon bagay pou m di w. Genlè erè sa nou te fè a ap pouswiv nou toujou. Paske pou jiska mentenan, m poko ka wè règ mwen Philippe. L ap pouswiv nou toujou. Sa vre, Philippe, si se sa m panse a, m p ap ka kenbe l. M p ap ka kenbe l vre non Philippe. Imajine ou se papa Jessica, mwen menm se meyè zanmi Jessica. A ki vizaj, a ki vizaj m pral kanpe devan Jessica pou m di l bagay sa? Sa vre Philippe, m p ap ka kenbe l. Franchman, m pa konn sa pou m panse. Mwen vrèman dezole si m mete w nan pwoblèm Tina. Men, pou mwen menm, sa pa yon pwoblèm. Paske m renmen w. Je t'aime Tina. Philippe ou pa bezwen kòmanse, sispann, sispann ak bagay sa, sispann, sispann. Konnen w pa konn ki lyen m gen avèk pitit fi w la, konnen w pa konn ki lyen m gen avèk Jessica. Sispann, sispann, sispann. Menm si m te konn ki lyen, sa m resanti pou ou a pi fò, Tina. Se pa fòt mwen. M santi m wont. Se pa mwen menm ki ta vle sa. Philippe, mwen se meyè zanmi pitit ou. Antre sa nan tèt ou, nan kràn ou Philippe. Sa k te pase antre nou an se te yon erè li te ye. Se paske nou de a t ap viv yon moman difisil ki fè nou tonbe, ki fè nou te tonbe ladan. Antre sa nan tèt ou Philippe, antre l nan tèt ou. Se yon erè nou te fè. Jan w ap pale la, sa vle di w pa resanti anyen pou mwen, Tina? Philippe, ban m tèt mwen tande, ban m tèt mwen souple. Ban m tèt mwen. Ou mèt ale Philippe. Ou mèt ale, m bezwen rete trankil. M bezwen rete trankil, silvouplè ou mèt ale. Ebyen oke, ebyen oke m ap kite w trankil. M vrèman dezole paske m mete pwoblèm nan vi w. Lili, pou jan m gen pwoblèm ou menm ou vini pou ajoute plis pwoblèm toujou. Direktris ou a rele m, li di konsa li pa konprann ou menm lekòl la. Li pa konprann ou menm menm menm. Stil ou, li pa ka konprann stil ou. Lili, souple, souple, ban m yon chans. Ou fè m pale twòp wi, ou fè m pale twòp. Sis, m pa wè ki pwoblèm ki genyen nan. Nan stil mwen an. M pa wè l mwen menm. Se sa wi, ou pa t ap janm wè l non. Ou pa t ap janm wè l. Humm. Epi se dènye fwa, tande, dènye fwa m vin lekòl la pou ou. Papa, pa ou pa manje jodi a menm? Sa k pase? Ou malad? Ou gon pwoblèm? Non ma chérie, ça va. Non papa, ou gen yon bagay k ap toumante w wi. Papa, pa di m se sa nou t ap pale avanyè a. Papa, ou kòmanse antre nan laj, fòk ou reflechi, fòk ou panse avèk ti granmoun ou. Depi lè manman m fin mouri a, w al renmen avèk yon fi, Joana. Joana fè w pase mizè pase ki. Men kounye a ou bezwen rantre yon lòt moun nan kay la ankò. Nan vi nou, nan vi pa w. Non papa li pa bon, fòk ou reflechi. Ou kòmanse ti granmoun, se lè sa pou w reflechi avèk ti granmoun ou. Sa w ap di konsa Jessica? E ki laj mwen gen w ap di ke se lè sa pou m panse a ti granmoun mwen? Ki laj mwen gen? Bon dayè, Jessica diskisyon sa fini. Nou pa vin repran l ankò la. Ok papa. Men, mwen se pitit ou, m gen tout dwa m pou m ba w yon avi. Fò m voye je sou ou. M renmen w papa. Fò m pran swen w. Yon avi sa ye? Oubyen se a tèt ou ou panse sèlman Jessica? An papa, m ap pale w pou byen w, epi ou menm ou di se a tèt mwen m ap panse? Diskisyon an fini Jessica. Granmoun mwen ye, m di w yon bagay fini se fini. Oke? Se mwen k fè w, se pa ou menm ki fè m. Bon oke papa, dezole. Bon ou menm tifi sa, ou pa konnen pou frape, ou kouri ouvè pòt la sou mwen an. Depi avanyè, m wè vle de fason fete nan twalèt la. Kisa genyen? Pa vin poze m kesyon la, mete w deyò mwen. Mete w deyò. Deyò, mete w deyò pou mwen. Ebyen oke. Machin mwen an ki an pàn nan, m santi m raz wi. Tren sa k fè nou pran nenpòt dezèdtan nan wout. E pa manti non sa w di a. Mwen ta swete papa m ranje l vit. Pitit m gon sèl razè la, menm kòb m pa gen pou m bay ranje machin nan. Papa m m ap tann. Razè sa se pou tout moun li vini wi sèm. E fòk machin nan gentan ranje pou n al nan plaj la. E lòt timoun yo ki gentan gen espwa nan ba yo woulib la bon nou mele a timoun sa yo wi. Evre wi, sak fè m pral bay papa m cho poul bay ranje machin nan vit paske timoun yo nou paka blo timoun yo, timoun sa yo fè twòp pou nou. Wi, men mwen menm si m te gen kòb m te ka ba ou pou te ka pou te ka fè sa pi vit. Humm ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non. M ap bay papa m chalè pou l ranje l. Humm an palan de papa m, m te gen yon bagay pou m te di w wi. Eksplike m sa w gen ak papa m? Sa w gen avè l? Kò, kò, kòman? Kò, kò, kòman sa m gen avè l la?